Salut tout moun, se Pastè Neptune Paul ak Madanm ni Denise Paul kap prezantew seri Pastè Paul, mwen gen yon kesyon. Nap envitew abòne, renmen, klike e pataje videyo sa tout kote ou kapab pou sipòte ministè sa. Si ou gen yon kesyon, depozel nan kòmantè a, nap kontan edew jwenn repons ki baze sou la Bible, la parole de Dieu. E Pastè Paul, mwen gen yon kesyon. Gen anpil moun kap mandem eske yo ta dwe vote pou demokrat, Kamala Harris, oubyen repibliken Donald Trump. Kisa ou konseye? Bondye beni w cheri, mèsi anpil pou kesyon sa. N ap toujou raple ke Pastè Paul pa yon teyozòf, sa vle di nou pa posede la maîtrise de Dieu, ni nou pa ka pretann nou gen repons pou tout kesyon. Sepandan nou kwè ke avèk la grâce de Dieu et avec les yeux de la foi, Sentespri ap fè limyè jayi. Demokrat Kamala oubyen Repibliken Donald Trump, kiyès nou ta dwe vote? Vote se bagay pèsonèl, se yon aksyon prive, moun pa ta dwe di moun pou kiyès oubyen pou ki pati pou yo vote. Sepandan, sitwayen, sitwayèn konsekan, moun entèlijan, espesyalman kretyen, ta dwe vote an fonksyon de sa ki gen valè pou yo. Gen kèk moun ki vote paske yo peye yo, men avan yon moun vote, li ta dwe chita e byen reflechi sou sa ki gen valè pou li. Paske lè w vote yon kandida, lè w vote yon pati politik, ou ba l manda, ou ba l pouvwa pou l al aplike, pou l al egzekite yon politik ki pral afekte lavi w, lavi fanmi w ak sosyete a an jeneral. Pral gen eleksyon Etazini an novanm 2024, e nou konnen gen 2 grand pati politik nan usa, Demokrat yo ki adopte koulè ble e ki gen pou senbòl yon bourik, ak Repibliken yo ki adopte koulè wouj e ki gen pou senbòl yon elefan. Gen pati endepandan tou men ki pa fè gwo enpak. Gen moun ki di yo se demokrat, gen lòt ki di yo se repibliken. Lè w mande l poukisa l se demokrat oubyen repibliken, li di l pa konnen. Nou bezwen konnen ke lè moun ap vote, gen omwens 2 gran P yo ta dwe konsidere, yo ta dwe analize. Premye P a se pèsòn oubyen kandida a. Nou ta dwe gade background ak karaktè moun nou pral vote a. Dezyèm P a se politik, ki se aktivite, ajennda ki pral aplike pou gouvène peyi a. Lè nou gen pou vote, ni P pèsòn nan oubyen kandida a, ni P politik la oubyen ajennda ki pral aplike a, aksyon ki pral pran yo, yo tou de enpòtan. Sepandan, se politik moun nan pral aplike a, sa kandida a pral fè a, kòman l pral abòde pwoblèm k ap pase nan sosyete a, se sa ki plis enpòtan. Ann fè yon brèf koudèy sou kèk pwen kle k ap fè deba e ki enpòtan nan politik 2 pati yo, Demokrat ak Repibliken, petèt sa ka ede nou wè pli klè kiyès nou ta dwe vote, spesyalman si w se kretyen. Sou kesyon imigrasyon, Demokrat yo plis sipòte imigran e yo menm ouvri fwontyè Etazini pou moun rantre pou moun imigre san kontwòl. Repibliken yo pi sevè sou kesyon imigrasyon. Yo vle moun antre Etazini legalman. Lè Repibliken sou pouvwa, lavi moun ki ilegal ki pa gen papye pi difisil. Kisa Labib di? Labib pale sou imigrasyon. Levitik 19 vèsè 33 a 34, la Bible dit, Si un étranger vient séjourner avec vous dans votre pays, vous ne l'opprimerez point. Vèsè 34, Vous traiterez l'étranger en séjour parmi vous comme un indigène du milieu de vous. Vous l'aimerez comme vous-même, car vous avez été étrangers dans le pays d'Égypte. Je suis l'Éternel, votre Dieu. Bondye kretyen yo rekòmande pou moun pa maltrete etranje, pa maltrete imigran. A note ke nan domèn imigrasyon, ni demokrat, ni repibliken se enterè peyi yo y ap defann. Pa egzanp, nou gen anviwon 200 000 Ayisyen ki gen tps, e nonb sa a ap kontinye ogmante avèk moun ki nan pwogram Biden nan e moun k ap travèse fwontyè yo. Lè nou miltipliye 200 000 pa 500 dola, yon montan ki kapab plizoumwens si nou ta konsidere lajan moun ap peye pou otorizasyon pou yo vwayaje a, se anviwon 100 milyon dola imigran ayisyen ki gen tps ap bay gouvènman ameriken chak 1 an edmi. Kwè m si w vle, lajan sa a gouvènman an p ap pèdi l pou anyen. Ayisyen ap rete nan tps pou yon bon tan jiskaske nou deside ranje peyi n. Yo pa bay Ayisyen tps paske yo renmen nou, pa gen santiman nan sa, men paske tps rapòte anpil nan ekonomi peyi sa a. Donk, ni demokrat, ni repibliken, se zafè peyi yo ap regle. Dayè, yo poko janm fè anyen de konkrè pou ede Ayiti devlope. Sou dosye avòteman ki se yon lòt pwen ki fè gwo deba, ki se avòteman retire ti bebe nan vant fi. Demokrat yo souteni yo pwone e ankouraje avòteman. Aprè Lakou Siprèm nan Etazini te ranvèse Roe kont Wade an jen 2022, ou ka fè plis rechèch sou kes sa a. Depi lè a, sijè avòteman tonbe nan men chak eta separeman. Ebyen, eta ki demokrat yo pase lwa ki pèmèt yon fi ka avòte yon ti bebe menm lè l prèt menm lè l prèt pou akouche. Depi fi a di l pa vle fè ti bebe a, pe enpòt konbyen mwa l genyen ansent, y ap ede l jete timoun nan. Demokrat yo pro-choice, yo di Kò fanm nan se pa l, li ka chwazi fè sa l vle ak kò l. Repibliken yo pi strik sou sijè avòteman e yo rann li pli difisil pou yon fi avòte oubyen jete yon timoun. Repibliken yo pro-life, yo di yo pou lavi. Yo ankouraje fi a fè timoun nan e bay li nan adopsyon oubyen O I mean, olye pou tiye l nan vant oubyen jete l. Kisa Bib la di? Nan Jeremi premye vèsè 5, la Bible dit, Avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais, et avant que tu fusses sorti de son sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. E nan Psaume 139 vèsè 16, la Bible dit, Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés. Selon pasaj sa yo, depi yon fi ansent, li gen yon timoun vivan nan vant li, e Bondye gentan konnen ti bebe sa. Ann gade mentnan sou dosye LGBTQIA plis la. Donk sig sa a, L la se pou lesbyèn, G a se pou gay, B a se pou biseksyèl, T a se pou trans, epi e Q a se pou kesyon oubyen queers. Li fè referans ak yon moun k ap k ap eksplore, k ap chèche idantite l, ki pa sèten si l ni fi ni gason. A se aseksyèl oubyen awomatik, se yon moun ki panse nan tèt li li pa gen sèks. E plis la se idantite adisyonèl oubyen siplemantè. Sa vle di yon moun ka idantifye l ak nenpòt sa l santi l ye. Li ka santi l pa ni fi, ni gason. Donk, demokrat yo, yo pa sèlman sipòte LGBTQA plis la, maryaj gason ak gason, fanm ak fanm nan, eksetera. Li se yon zouti, li se yon zam pwisant nan men yo. Demokrat yo se evanjelis konsakre k ap pwopaje LGBTQA plis la. Yo itilize lalwa, sistèm edikatif, medya, e pou ranfòse LGBTQ a. Nan lekòl piblik yo, timoun yo non sèlman ekspoze, men gen yon efò pou andoktrine timoun yo. E yo retire dwa ak otorite paran ki pa ka di anyen. Si ou gen yon ti gason 6 an, pa egzanp, ki di li se yon tifi, y ap bloke w antanke paran. Y ap bloke paran an si l pa dakò, e y ap pouse timoun nan jiskobou pou transfòme l an tifi. E vice versa. Repibliken yo menm yo pa twò sipòte ajanda LGBTQ a. Q a. E yo panse timoun lekòl pa ta dwe ekspoze twòp oubyen twò bonè ak sijè seksyèl sa yo. Sa Labib di? Nan Levitik 18 vèsè 22, Labib di, Tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme. C'est une abomination. Nan Women premye vèsè 27, la Bible dit, Et de même, les hommes abandonnant l'usage naturel de la femme, se sont enflammés dans leurs désirs les uns pour les autres, commettant homme avec homme des choses infâmes et recevant en eux-mêmes le salaire que méritait leur égarement. Gon lòt vèsè nan Matye 19 vèsè 4 et 5 ki di, Il, y ap pale de, se Jezi k ap pale, répondit, N'avez-vous pas lu que le Créateur au commencement fit l'homme et la femme, et qu'il dit, C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair? Donk, selon Labib, Bondye te kreye e rekonèt gason ak fanm. Pa gen lòt idantite. Se oubyen w se yon gason oubyen w se yon fanm. Aktivis LGBTQA yo, yo pa vle wè Labib, yo vle elimine oubyen chanje Bib la. An nou gade yon dènye pwen sou kestyon relijyon. Ni demokrat, ni repibliken pa reponn ak standa Labib. Sepandan, demokrat yo ap fè anpil efò pou retire Dye nan ekwasyon lavi moun. Yo retire Labib nan lekòl piblik yo. E si w se yon kretyen otantik, spesyalman si w se yon predikatè serye, ou p ap byenveni nan mitan yo. Ajennda politik yo a atake esans lapawòl de Dye e y ap travay pou mete baboukèt nan bouch predikatè serye ki vle preche levanjil nan epòk sa a. Depi w se kretyen, pi mal si w se yon predikatè serye ki vle preche levanjil e ki serye, ou vin yon ou vin yon target, ou vin yon sib pou yo menm. Yo pa vle tande pale de Jezi. Repibliken yo pi konsèvatè, anpil ladan yo pa kretyen ki rejenere e sanntifye, men yo prefere pou lekòl piblik yo anseye timoun Labib. Yo pa dakò pou entegre sijè seksyèl twò bonè nan pwogram timoun yo, e yo opoze ak ajennda LGBTQIA plis la nan lekòl piblik yo. Donk, an konklizyon, nan eleksyon sa a ki pral fèt trè byento a, li posib pou Kamala Harris, kandida pou demokrat, e Donald J. Trump deja nome kòm kandida pou repibliken. Donk, tou depan de sou ki medya w ap fè nouvèl. Yo ka fè kandida yo sanble ak zanj oubyen ak dyab. Nou konnen yo youn pa kretyen deklare ki atache a la pawòl de Dye. Kidonk, lè n ap vote, sa ki pi enpòtan se ki politik yo pral aplike, yo pral egzekite e èske w konfòtab pou ba yo manda pou al egzekite politik sa a? Èske politik pati a koresponn ak valè familyal ou, moral ou, sosyal ou espirityèl ou? An reyalite, jan w vote montre karaktè w, di kisa ki gen valè pou ou. Vòt ou eksprime ki modèl sosyete w ta renmen wè nan peyi a e, plis ankò, ou afiche, ou revele nan kisa w kwè. Nou espere videyo sa a ka ede w fè chwa ki matche ak karaktè w. Kiyès ou ye reyèlman? Donk, pou mwen, se Bondye ki vin avan tout bagay. Kèlkeswa sa ki konstitye yon obstak pou m sèvi Bondye e preche lapawòl de Dye nan tout entegralite l, m ap opoze l. Se poutèt sa m pa vote moun, mwen vote ajennda politik. M swete sa te ede. Merci anpil pastè, nou edifye. E zanmim siw fèk dekouvri chanèl sa a, nou envitew ankò abòne, renmen, kòmante e pataje videyo sa tout kote pou plis moun ka beni. E pa bliye Jezi Kris renmenw anpil e lap retounen trè byento. Silvouplè envite Jezi nan laviw siw poko fè sa. Jis repete kout priyè sa avèk nou. Senyè Jezi, Senyè Jezi, mwen rekonèt mwen se yon pechè. Mwen rekonèt mwen se yon pechè. Mwen kwè ou te mouri pou mwen. Mwen kwè ou te mouri pou mwen. Mwen remèt ou lavi m. Mwen remèt ou lavi m. Tanpri vin nan kè m. Tanpri vin nan kè m. Sove m. Sove m. Amèn. Amen. Ke benediksyon Bondye kouvri w.